E vwala, kite m poze mizik sa a pou yon ti tan. Kite m di w yè, nou t ap fè yon ti rechèch, nou t ap tann yon ti nouvèl konsènan Ayiti. E se konsa gon bagay yo di nou ki kòmanse ap devlope lakay nou an Ayiti, mwen kwè ke chak moun ki gen frè yo, ki gen sè yo, ki gen yon famiy kèlkonk an Ayiti, ebyen nou bezwen mete n nan po moun sa yo pou n konn kisa y ap pase, kisa y ap pran. Gon bagay aktyèlman ki ap domine vil Pòtoprens lan sitou, yo di se yon seri de gwo, gwo, gwo grenn mouch ki kòmanse sòti, k ap vole nan vil la, epi k ap poze sou moun, ki kapab bay maladi. Waw! Sa vle di, mwen menm ansanm avèk ou, nou gen chans pa nou, nou pa ann Ayiti nan lè sa a. Men, yo di ke mouch sa yo ki sot poze sou kadav yo. Bon, vwala, kite nou pran moun sa a. Moman spirityèl, bonswa. Alo, pastè Rony, kòman w ye? Bon, nou trè byen, frè mwen, kòman w ye? Se frè Augustin. Frè Augustin, Bondye beni w, kòman nou ye? Ok, byen, pastè, se pa bò kote pa w? Ebyen, bon, n ap lite ak Jezi e sa va. E kòman w ap tande nou la a? E mwen salye tout moun ki la k ap koute radyo aprèmidi a, madan fanmi, fanmi w, e kouzin Roseline, avèk tout moun k ap koute emisyon an, men kòm nou di Ayiti se kon sa jèn Ayiti, mwen jèn sa an Ayiti m vin pa apresye l paske se kont Satan n ap batay pou yo, nan menm jèn nan ki met Satan nan jèn nan tou, jèn nan vin kòmsi m wè se pa yon jèn yo t ap fè pou Bondye, se yon jèn yo t ap fè pou tèt pa yo, ou konprann? Bon, wi, m ap koute. Wi, men m vin pa dakò. Se yon jèn m te byen dakò, m te kontan jèn nan t ap fèt la pou Ayiti. Paske yo konn tout sa, depi se Bondye yo met ladan l, li ka chanje, men si yo met Satan ladan l, paske Bondye pa dakò avèk Satan, ou konprann? Bon, vwala, e frè Augustin, se mwen kontan e ti dyalòg sa ke ou fè, men senpleman sa nou konnen pandan 3 jou jèn sa, lè kretyen e sitou sa yo ki lan Pòtoprens, yo tout te reyini e asanble, rasanble pou yo te kapab enplore gras Senyè a, pou yo te kapab enplore e sekou li. Pa bliye, Letènèl li menm, l ap tande e l ap resevwa. Sa vle di, Bondye tande moun li vle, paske li gen pouvwa pou sa. Ou konprann mwen? E nou pa konnen pami sa yo t ap adore kiyès ki te swadizan vodouyizan oubyen, I don't know. So, men senpleman sa nou konnen, nou te, pèp ayisyen te obeyi avèk la vwa de Dye pou yo te kapab fè 3 jou jèn sa a, pou yo te kapab mande Seyè a padon pou peyi Dayiti. M pa konn si w dakò? Ah, men ok, pastè, Bondye beni. Bondye beni w, frè mwen. Ok, ou menm. Bye bye. Ok, bye bye. Vwala, e se sa ke nou t ap di, vwala, sèvitè la, kòm li di, nou pa vrèman genyen done ki di ke, bon, te gen yon seri de bagay konsa, men ou konnen, yo te mande pou tout relijyon yo, ou konprann, tout relijyon. Paske mwen avèk nou, vrèman, nou pa gen pouvwa pou nou di, bon, nou pa vle sa, nou pa vle sa, nou pa vle sa, nou pa vle sa. Non. Men Bondye konnen, Bondye tande, ou konprann, e l ap reponn sa pou l reponn. E vwala, nou gen yon lòt sèvitè oubyen sèvant sou liy an, n ap pran li. Moman spirityèl, bonswa. Wi, moman spirityèl, nou salye w sèvitè e nou salye chak moun Bondye bay opòtinite pou wi nan emisyon sa. E nou rele pou kesyon sèvitè la te sot poze a. Sa ki enpòtan pou nou, se pa moun ki te reyini yo, men se lefè ke lè kretyen Dayiti, yo gen lontan y ap priye pou yon revèy eklate. E mwen menm espesyalman, sa k te fè dezi kè m, sa k te fè jwa kè m, se lefè ke tout, menm si te gen 50 lòt sektè ki te la nan jèn sa a, men sè ke se sektè pa nou an, sektè pwotestant lan ki t ap domine ce jour-là. Se sa ki fè m plezi. Se pa yo k t ap ban nou, men se nou k t ap bay. Vwala. Nou te oblije repete sa nou di repete. E se byen, ma sœur, merci. E se te sa, vrèman. E kòm nou di w ke Bondye li menm, li granmoun, e li fè sa li vle. Li tande moun li vle, moun ki fè l plezi, pa vre? Yes. Merci beaucoup, madame. Bondye beni w. God bless you. Bye bye. N ap retounen avèk mizik la pou yon moman e kontinye rele, salye yon fanmi, yon zanmi pou kapab salye yo, swete yo kòman yo ye. Nou pa ka soufri ankò avèk Christian Brothers. Christian Brothers, nou pa ka soufri ankò. N ap tann ou, rele nou pou kapab dyaloge sou sa te pase ann Ayiti an. E nou p ap touche anpil lòt pwen ansanm avèk ou, kote ke gen moun jiskaprezan ki anba dekonb, e gen moun jiskaprezan ki nan lari Pòtoprens, Kwadèboukè, toupatou. E gen moun menm, sa yo ki, yo pa konnen sa pou yo fè. Du côté de Jakmèl, tèt chaje. Byeneme, Bondye beni w. N ap tann ou. Rele nou. Moman spirityèl, bonswa. Wi, alo, bonswa, pastè. Wi, bonswa, sè mwen. Nou di Bondye mèsi dèske li beni ou e nou salye tout manm ki fè pati radyo a. Epi n ap koute w trè byen di kote Orange Park e nou di Bondye mèsi ankò dèske li pwoteje fanmi nou pou nou, li pa kite nou pase avèk lamò, nou di l mèsi pou sa. E nou vrèman satisfè avèk emisyon lan e nou espere Bondye ap beni w, ke Bondye beni w pastè. Merci beaucoup sè mwen, Bondye beni w osi e tout la famille. Ebyen ok pastè. Bye bye. Bye. Youn ap dechire lòt. Chak jou n ap poze tèt nou kesyon, kilè sa ap sispann? Men jodi a ke Mwen ta renmen fè yon ti kanpe mizik sa. Gen yon moun ou dwe eseye. Oubyen kite m kite mizik lan pase anba sa m ap di an. Frè mwen, sè mwen k ap koute m nan lè sa a. Ann mwen menm ansanm avèk ou. Moman spirityèl, bonswa. Bonswa, pastè Rony. Wi, bonswa sè m, kòman nou ye? Avec Jésus, tout va bien. Ok, c'est bien la sœur Clamise aujourd'hui. Yeah. Kòman w ye? Gras a Dye, nou pa pi mal. Vwala, nou kwè ou rele pou salye, pou salye kèk zanmi e pou swete kondoleyans tou avèk sa yo sitou k ap soufri, pa vre? Yeah, nan moman sa, mwen salye ou espesyalman e tout oditè ki ap koute m nan moman sa. Mèsi. E mwen salye tout moun nan non Jezi. Alelouya, mèsi. Bondye beni w, madam. Ok. Bòn edisyon. Ok. E wi, se vre, se vre, se vre, se vre. Ah, byeneme, kite m di w yon bagay, mwen sonje mwen te brile lan dife. M pa t ko mouri, men kò mwen t ap degaje movèz odè. Oh Lord my God. Men mwen te rive lan yon moman kote ke mwen menm pèsonèl, m pa t kapab pran sant kò a. Paske nan chanm ke m te ye a, eskize m wi pou sa m pral di a, eskize m. Chanm nan te kòmanse santi, paske kò mwen te kòmanse ap pouri. Figire w kounye a, voye zye w ann Ayiti kounye la a. Gade moun sa yo ki kouche nan lari ki anfle. Gade moun sa yo mouch fin poze sou yo, fin mòde yo, epi al mòde frè avèk sè w yo kounye a la. E m t ap pran nan nouvèl kote ke gen, lè yo gade yo wè chyen k ap pase, gen chyen k ap pase avèk bout men, gen chyen k ap pase avèk tèt, gen chyen k ap pase avèk trip. Oh Lord my God! Frè mwen, sè mwen k ap koute nan lè sa a, jodi a se dènye dimanch nou pale sou bagay sa yo. Mwen ta renmen ke w rele, salye yon moun kèlkonk. E gen de lè m leve, mwen jwenn vyann kò m rete sou kabann ke m kouche a. Humm, bòn adorasyon. Ayiti se peyi nou ye, se tèt ansanm pou n avanse ye, ye, ye. Nou pa ka soufri ankò. Oh non, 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 oh non, Bondye, nou pa kapab soufri. Wi, sè Marie Joseph. Marie Joseph. Bondye beni w. La sè Sherley. God bless you, sister. Bondye beni w. Nou si ase, men twòp san koule. Ey, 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 ey. spirituel.